Majorite gason ayisyen mwen konnen, yo pa ka fè 15, 20 ane ap viv ansanm avèk yon fanm san yo pa ale lakay yon ougan. Bon, menm 5 an pou pi piti, yo pa ka fè san yo pa al fè maji. Mwen, keksyon m ap poze tèt mwen, kisa yon ougan reprezante nan yon relasyon? Kisa ougan ye andedan fwaye w? Èske lè w al lakay ougan, se afeksyon avèk atansyon w al chèche pou vin ba fanm nan? Se sa ki koz anpil ougan konn arive kouche madanm nou. Wi, sitou pou papa m, paske papa m se yon ougan. Gen anpil nèg ki konn vin lakay li, yo vin fè maji, vin mare fanm pou rete ansanm avè yo. Lè yo fin ale, papa m ap kase gwo kout ri, sitèlman kè l kontan. Nan kè l, gade yon fanm nèg yo fè l jwenn san redi. Gade yon fanm nèg yo pote ba l san l pa koze. Imajine w, menm jan ou vin lakay li pou l fè maji pou l mare fanm nan pou rete ansanm avè w la, e konsa tou l ka fè maji pou l fè fanm nan rete ansanm avè l tou. Mesye, m konsyan, madanm nou ka gen ti pye lejè. Madanm nou ka fè ti pap chat sou nou. Men, fanm gon bagay nan li, li twonpe gason pa enterè. Fò nou aprann chache konnen enterè l ap chèche nan men lòt gason an, èske nou pa gen l? Paske dèpafwa, madanm nou konn twonpe nou, se nou menm menm ki lakoz. Fò nou aprann chache konnen tou vid la li jwenn sou nou an, èske nou pa gen l lakay nou? Èske nou pa ka konble l pou li? Pa kite se lòt nèg deyò ki pral konble tou vid la pou li. Mesye, sispann fè maji. Wè mwen, pi gwo majik m konnen ki egziste nan mond lan, pi gwo majik mwen fè pou madanm mwen ka damou m, se ba l afeksyon. Se ba l atansyon, konn kòman pou m adrese l nan dyalòg. Wè, m pa bezwen milyonè pou m fè madanm mwen plezi. M pa bezwen gen anpil lajan tou pou m ap mennen l soti, al pran ti plezi sou laplas, mennen l nan ti plaj. So, se sa k fè lanmou mwen ba madanm mwen, m toujou moutre l m diferan pami lòt gason yo. Menm li, li konn rete dèpafwa, l ap di, si mwen avè l ta rive separe, li pa janm jwenn yon gason tankou m. Pandansetan, gen pi bon, gen pi meyè gason pase m. Men, toutan se mwen ki nan vi l la, fason m ap valorize l, fason m ap manipile l, m pwouve l m diferan e m pwouve l pa gen lòt gason ki egziste ankò. Mesye, aprann valorize madanm nou. Chache fason pou nou byen trete madanm nou. Aprann mennen l soti, nou pa bezwen gen anpil lajan. Menm si w te gen yon goud nan men w menm pou pran yon mèt. Senpleman di l sa, pwouve l sa w gen an. Depafwa, kè l ap tèlman kontan, menm li, l ap sere ti lajan pou l soti ansanm avè w. E a paske nou gen 5 an pou santi ou gentan twò abitye ansanm avè l, ou santi l twò raz pou w pran lari ansanm avè l. Mesye, menm si nou ta gen yon fanm deyò, respè madanm kay nou, li sipoze diferan. Se vre dan avèk lang pa konn pa mòde. Men lasosyete pa bezwen konnen kisa k ap pase andedan relasyon nou. E a nenpòt ti kont nou gen, n ap pral esplike moun, n ap pral fè moun konnen sa k ap pase nou. Mesye, sa m te ka di nou, si nou poko fè l, fè menm jan ansanm avè m. Fè tankou m. E si nou te deja fè sa tou, kontinye fè l. Epi relasyon nou ap pi agrandi. E n ap plis fè siksè, n ap plis avanse. Baw! Pataje videyo a avèk tout zanmi nou pou yo ka aplike konsèy sa. Epi a la pwochèn fwa.